paran w ke otorite ameriken yo te gen non l, ebyen li menm tou de kote pa l, yo ap cancel ni viza w, ni fami sa yo. E se pou sela nan moman n ap pale a la a, gen de nòt ki ale kote ke otorite yo kòmanse di, rele anbasad amerikèn, ekri pou yo di ke yo pa t nan manifestasyon vre, se kanpe yo te kanpe, y ap gade, men yo pa gen okenn entansyon pou y al patisipe nan manifestasyon. Se pou n ka wè, pou oditè k ape swiv e telespektatè k ap swiv yo la nan moman sa a la, nou ka wè ke manifestasyon pa gen moun kounye a la. Se sèl popilasyon an ki kapab pran lari. Men afè lidè politik, genyen ladan yo kounye a la, yo di w ke yo ta oblije bouche zye yo. Kounye a otorite yo, lapolis mande pou moun pa mache, sa vle di ke lè w nan manifestasyon, il fo ke yo wè vizaj ou. Mesye yo konn ap pran, yo bare vizaj yo, pami yo gen lè lidè politik ki konn ladan l tou. Nan moman an, mesye yo kounye a la yo pè, paske si lapolis entèdi ke yon moun ki al nan manifestasyon pa bare vizaj li, ebyen kounye a la lidè politik yo, yo pa ka ap prale pou yo pa nu, paske il fo ke yo wè vizaj yo. E wè vizaj yo a, ebyen yo kapab vrèman cancel viza yo, mesye yo yon jan panike la a kounye a la a. Se pou sela, nou ka wè ke nan demann ki fè pou manifestasyon, gen 3 jou la k sot pase, nan demann manifestasyon pou fèt yo, nou wè ke manifestasyon pa gen moun. Se paske lidè konn ap mennen moun yo, yo kounye a la pè paske yo pa vle yo cancel viza yo. Ebyen, Lèzetazini, ou wè kote ke Ameriken an vin jwenn yon solisyon, kareman yo chwazi yon trik. Yo konnen ke Ayisyen an pè. Ayisyen an, pou afè ti viza li, li menm, li p ap jwe ak sa. Li p ap aksepte pèdi viza li, aksè pou ke l kapab antre Ozetazini. Ebyen, nan sans sa a, otorite ameriken an ap jwe, yo di ke depi moun sa yo, yo nan kraze brize, nan manifestasyon, se cancel viza yo. Genyen ladan yo tou, genyen de lidè, tankou de senatè e de zòm politik ki nan moman aktyèl la la, ki deklare, nou menm, mwen menm de kote pa m, sa se youn ladan yo ki t ap pale, li deklare ke li te gen viza l, ebyen otorite ameriken yo, yo te arive cancel viza l. E aprè, yo te vin rele l, yo ba li l ankò. Li di ke si yo vle pran l, pran ni, paske m konnen ke y ap pran n vrèman. Genyen yon senatè ki deklare li mande a ameriken yo silvouplè, vin pran viza nou an. M prèske pa bezwen, m pa bezwen antre ankò la Ozetazini ankò. Men pandansetan, ebyen ki pwoblèm senatè sa yo? Se paske gen pitit yo la a, isi Ozetazini, ki lekòl, ebyen nan moman an, cancel viza yo se yon sitiyasyon ki di. E se sa k fè ke nou ka wè silans konplè sa a de kote òm politik yo. Otorite ameriken yo bat bravo, yo di ke yo gen lis la la a, nan tan k pral vini yo la a, se lè mesye yo ap vwayaje epi y ap gade ke yo p ap ka vwayaje ankò. Men gen de senatè ki di ke pou yo teste sa, paske yo aprann ke yo ta cancel viza yo, yo aprann sa, ebyen kounye a la y ap prepare yo pou yo kapab al fè yon vwayaj. Men fè vwayaj la, yo pa vle al kanpe devan sèvis imigrasyon nan Pòtoprens e lè y ap pase pou yo di yo, ebyen mesye le senatè, ou pa ka vwayaje, ebyen kote ke anbasad Etazini bay lòd ke ou pa ka antre nan peyi a la a, ou pa gen aksè pou vwayaje. Ebyen senatè sa yo, yon jan santi ke se yon desepsyon, y ap prepare yo la a pou ke yo kapab pa kite solisyon sa a fèt. Nan pwen sa a, n ape raple a oditè e telespektatè k ape swiv nou la a, ebyen dosye a li vin grav la a. Se konbe senatè ki pèdi nòmalman aksè de vwayaj yo pou Lèzetazini Damerik? Gen anpil ladan yo la a. Genyen èske yo menm de kote pa yo, kisa yo pral fè? Genyen ki di yo pa pral kanpe devan imigrasyon, ebyen pou ya pral pran desepsyon. Yo sipoze si se la Sendomeng yo prale, yo pa gen pwoblèm ap travèse fwontyè al Sendomeng. Y ap fè ale retou antre Ayiti e Santo Domingo. Men rantre Ozetazini, yo pa pral pran desepsyon sa a. Li twò klè, li twò klè e l wont pou yo menm. Kisa k pral pase la a nan moman an? E popilasyon an bezwen mobilize. E ki moun ki mobilize l? Ce sont ses leaders. Nou ka wè de kesyon k ap poze. Chak tan senatè a, l al nan radyo e televizyon, premyè kesyon yo poze l, Senatè, ou pa nan lis moun ki pa ka vwayaje yo ankò? Senatè a oblije pa ka reponn. Li oblije ap bat bouch li paske lis la long e li wont. Men, pou viza a, li pa pwoblèm non. Se byen ke yo genyen ke yo pral sezi la. Sa enfòmasyon nou oblije pataje l a oditè yo. Gen yon ankèt ke anbasad amerikèn ap mennen paske gen yon sòm kòb ke nèg yo genyen la yo depoze nan bank. Gen ankèt k ap mennen sou kòb ke nèg yo gen la Ozetazini Damerik. Kote ke yo pral sou do pye yo. Cancel viza se youn. Men kounye a se byen ke yo posede yo. Genyen ki achte de kay a 1 milyon, 1 milyon 500 mil dola, 2 milyon dola, kote ke yo fè yon prèt non. Ebyen nan moman an, gen ankèt k ap mennen, ki chans ki moun gen la a? Yo gen de fanmi yo. Yo vle transfere kay la sou non fanmi yo, sou non pwòp zanmi yo ki kloz avè yo. Otorite ameriken yo mete envestigatè sou pye pou kontwole nonb de tan, paske 1 yo kontwole senatè e depite òm politik la, yo gentan wè sous kòb la, e kounya la y ap gade ki lòt non, ki prèt non ke nèg yo ap itilize la a. E otorite yo deklare, dè ke yo pa jwenn prèv sa a, kay sa a yo ka pèdi l. Kòb ke yo genyen nan akawont yo, ke ki pa ka pwouve, ebyen, Leta ap pran li menm bò isi a. Paske yo bezwen konn sous de revni sa a ke moun nan pran. Yon kòb sal, daprè otorite ameriken yo, yon kòb sal, epi y ap fè l sikile Ozetazini. Sa vle di ke otorite ameriken yo santi ke se kòb sal pa ka vin ap sikile Ozetazini. Se pa vre non. Men, Ameriken an vle montre w ke l pwòp. Li montre w ke l pa nan salte. Li montre w ke li se yon pèp ki pa nan koripsyon. Li se yon pèp ki respekte lajistis nan peyi l. Ebyen, l di ke l ap oblije trase yon egzanp. Ayiti kounye a la a, se yon egzanp e ke Lèzetazini ap trase yon egzanp la a. Si se pa t pwoblèm Venezuela la a, m ap rasire nou, dosye Ayiti a t ap gentan rezoud la a. Se paske le prezidan ameriken, mesye Donald Trump, li gen pwoblèm Venezuela a, li gen pwoblèm mesye ISIS yo, ki yo menm mesye nan Siri yo, li gen pwoblèm tou rankont k ap fèt jodi nan moman aktyèl ke n ap pale a la, paske Kim Jong Un, Jong Un 2 gentan antre la nan Vietnam, kote ke l ap pral nan somè a avèk prezidan ameriken an, mesye Donald Trump. Genyen ankò lòt pwoblèm politik ke prezidan ameriken an genyen sou zafè pwoblèm de koripsyon isi Ozetazini Damerik, ebyen ki ba l anpil pwoblèm ke tèt la yon tèt chaje ki fè ke dosye Ayiti a poko jwenn yon solisyon. Men pandan se tan, prezidan ameriken an enterese pou ke Ayiti, li pa vle l vin tounen yon dezyèm Venezuela. Ka Venezuela a diferan de Ayiti, men l pa vle e l bezwen gen kontwòl sitiyasyon an la. N ape raple a oditè yo, e se trist, ke nou genyen plizyè otorite ayisyen ki nan refleksyon, se ki lè nòmalman yo menm y ap kapab antre Ozetazini. Gen anpil ki di w ke nou pa bezwen al nan okenn lòt peyi, nou pa gen pwoblèm non, men Etazini an nou vle rete ladan l. Nou toujou bezwen fò n gen yon viza ameriken. Ebyen fwa sa a, nou pa pral aksepte pou n pèdi viza nou. Gen moun kounye a la k ap mande a lidè politik yo, dè senatè silvouplè pran lari, ede nou, nou santi nou sèl. Se nou sèl ki pran beton an la. Tout senatè oblije rete lakay yo kounye a la. Ebyen, yo chanje langaj kounye a la. Yo pa vle pale fò ankò kounye a. Ou p ap janm jwenn yon nèg nan mesye militan yo k ap pale kraze brize kounye a la. Yo di w non a la vyolans. Yo di w ke tèt ansanm, Nou menm n ap antre nan lojik prezidan an. Nou pa vle konnen anyen bagay k ap pale, bagay kraze brize. Nou s on peyi, se nou pou met tèt nou ansanm kounye a la. Fò nou di w ke tout langaj kòmanse chanje. Ou ka wè ke gen de lidè k ap pale kounye a k trè poze. Gen nèg ki te konn ap pale la, se trè fò. Men c'est une honte. Pou yon senp viza, mesye yo deside vann tout konsyans yo. Qui l'aurait cru? Jodi a la, m ap tande de senatè k ap pale. Oh non! Pèp la, nou pa ka nan kraze brize. Peyi a se pa nou ke l ye. Il faut que nou rekonèt. Nou ka konprann ke gouvènman sa pa ka fè chanjman. Men m mande nou, met tèt ansanm. Ah! Senpleman pou yon viza. Afè ameriken an, monchè, mesye sa yo, humm. Paske, yo di w ke viza sa a pa ka cancel. E otorite ameriken yo deklare yo gen lis la, yo pral oblije cancel viza. Waw! Gade pwoblèm mesye yo, m pat janm panse sa non. M pat janm panse des hommes politiques et des sénateurs et députés ki tap desann yo si ba konsa non. Kote ke genyen menm ki pè pale de prezidan Jovenel Moïse wi. C'est une honte wi. M tap tande nèg yo kap pale, wap mande ke kisa mesye sa yo ye kounye a la? Ou pran prezidan, ou bal tout tit, tout non, men pou senpleman yon viza, mesye yo desann tèt yo la nèt. Nou ka konprann, nou ka wè sak pase. Prezidan Jovenel Moïse kounye a l kanpe, li frape pye l. Paske nan li menm, li vin jwenn feblès mesye yo. Gouvènman menm deklare ke, a mesye sa yo te annuiye nou twòp. Yo te annuiye nou twòp. Fò w ta jwenn bouchon an. Ki bouchon ke l ye? Lèzetazini k ap cancel viza yo. Tout nèg pe bouch yo kounye a la. Ça c'est une honte. C'est une honte. Ah nou pat panse ke lidè nou yo te nan nivo sa la. Mesye nou fè moun wont. Nou fè moun wont. Alò, sa k fè m mal, se ti pèp ki mouri inosan an. Popilasyon ap chèche yon chanjman. Yo pran lari, yo pran gaz, yo bat yo. Epi kisa mesye yo t ap defann la a? On viza! Epi yo lage pèp la nan lari. O! M sezi. M pa t atann ak sa. M pa t atann ak sa. On viza wi. On viza se senpleman on aksè l ba ou wi. Yo ka cancel li nenpòt lè. Yo ka pran l nenpòt lè, yo ka ba ou l nenpòt lè. Oh Mais c'est une honte. Se yon bagay m pa ka pale fò non. Gen de twa etranje k di m, oh, lidè peyi w yo pa pale ankò non. Men nou aprann ke yo bloke viza yo la a wi. Anpil ladan yo wi. M di wi m aprann sa. Mais c'est une honte. Pou yon viza, la majorite mesye yo pe bouch yo. Gen nèg ki te pale, nou bay prezidan Jovenel Moïse 24 è de tan. Misye pap pase moman an la, tout nèg pè pale kounye a, tout bouch fèmen, senpleman poutèt yon viza ameriken. Men non mesye, nou pa ta fè l konsa. Se yon wont. Se yon wont. A! A! Non, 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 mesye, li pa bon non. Li pa bon sa k fèt la la. Oh non, ou konnen m gen ti viza m depi kèk tan, m pa vle pèdi l, madanm mwen aletranje, ou konnen, gen ti biznis mwen, m pa vle pèdi yo mwen menm. Ou pa vle pèdi l epi ou aksepte, w ap di pèp la pran devan. Men, men, men non, li pa posib. M ap oblije kanpe paske sa fè mal. C'est une déception. Se yon desepsyon ke l ye. Ankò yon fwa mèsi. Non pa m se Edouard Laventure Ernest Moloscott. Se yon plezi ke m avè nou, paske se yon desepsyon tou, paske nou pa t konnen ke nou ta gen de lidè konsa. Ou konprann mwen? Des hommes ki visye. Ou konprann? E se sa k fè ke y ap vann peyi a. Ou konprann? Paske yo konnen ke avèk yon viza, ou konprann, yo ka vann tout konsyans yo, tout tèt yo. Ebyen kounye a la, Ameriken ap fè yo leson, montre yo ke yo pa anyen. Des vicieux. Cancel yon viza ki koz ke w pa ka pale ankò. Epi w ap di ke w renmen pèp. Pèp la ann pran devan. M deside mwen menm m ap avè nou nan tout danje e ot. Epi se pa vrè. Epi kounye a yo tout antre lakay yo, yo pè pran lari pou ameriken pa fè foto yo, pou cancel viza. Mesye se yon wont li, yon wont li ye. Fòk gen yon lòt jenerasyon. Mèsi. Se te yon plezi. Non pa m se Edouard Laventure Ernest Moloscott. Bonsoir et à demain soir. Bye bye.